Epi madan Pas, sa w vin fè la menm ou menm? Ebyen, sa m vin fè la, m tande yon nouvèl, san reflechi, san panse, san mete Bondye devan, kounye a m reyaji. Enben kounye a fò w tande mara w. Frè Bicha, mwen padone w. E mwen konnen ke se movèzespri a ki te aji nan ou, ki te ka reyaji konsa pou te kraze fwaye nou. Men, man Eric, madanm mwen, ou dwe pran yon leson jodi a. Fò w pran leson tankou Didye kreten an. Ou bliye 35 an depi ke nou marye. Frè Bicha rele w, li di w yon pawòl de mwen menm. Ou pa reflechi pou ta mande m de ki pwovyen. Ou just parèt ou aji, ou di divòs. Man Eric, gen de mo avan w repete yo, fò w ta bat bouch ou 100 fwa avan w repete yo. Konnen ke nou marye pou lavi. E kite m di w, nou gen 3 timoun, 2 bèl tifi, yon ti gason, kote avni yo? Si ke nou divòse, avni timoun yo gache. Man Eric, sa se yon leson. Lòske yon moun di yon pawòl de mari w, pa kouri aji, men vin poze l kesyon e l a di w sa ki pase. Men mwen menm, de tout kè, mwen padone w pou erè ke w fè a. Men eskize m wi, men pastè, men poukisa e ou sèl la ou ki vin nan priyè a tou? E dotan plis, yon lòt leson ke mwen tire, yon lòt leson ke m tire, ou menm mesye marye, ou menm pastè ki nan sal la, ou menm dyak ki nan sal la, lòske w pral priye avèk yon madan marye, toujou al avèk madanm ou. Si ke mwen te ale avèk madanm mwen, sa k rive la pa t ap janm rive. Cheri, anpil bèl pawòl. Sa w di a se vre. M pa te panse, mwen mande w padon. M deja padone cheri. Premyèman, m pa t al devan Bondye. Paske gen kèk mesaj ou tande, kèk nouvèl ou tande, premye bagay ou fè, fò w panse, paske tè. Ou aji emosyonèlman. Paske Bondye ap ba w direksyon.